Bonjou, bonswa guys, se Kilti Lakay ki antre lakay nou, ki vin prezante nou sitwon. Se konsa guys, bagay yo ye. Tout sa yo se sitwon. Wi, sitwon. Jan n ap byen gade a nou ka wè gwo sitwon, bèl sitwon, bon bagay, bagay nòmal, bagay santi bon. Sitwon an se yon fwi, yon fwi tradisyonèl. Nòmalman nou sèvi avèk li anpil e li gen yon pakèt bann itilite avèk byenfè nan lavi, nan lavi lòm, nan ekosistèm nan an jeneral. Sitwon ou ka itilize l pou fè ji, ou lave vyann avè l. Se yon bon detèjan li ye, se yon gwo detèjan sitwon an ye. Avèk sitwon, fèy sitwon an sèlman, fèy sitwon an tèlman santi bon. Konprann, fèy sitwon an tèlman santi bon guys, ou ka itilize l. Konprann? Ou ka itilize l kòm detèjan tou. Epi fèy sitwon ou ka fè remèd avè l. Sitwon an, alò sitwon an, guys, jan n ap gade la nou ka wè l. Tout la yo se sitwon. Sitwon an gon pakèt itilite nan lavi moun, li fè w, tankou la, si w gen twòp grès, sitwon an kase grès, li fè w pèdi pwa. Sa e si w gen twòp grès, li pirifye òganis moun, li pwòpte òganis moun, sa vle di sitwon an trè bon kont bakteri. Depi w gen bakteri, ou gen, tankou lè w gen vye vè bagay sa yo, sitwon an bon pou sa. Sitwon an bon tou kont kolestewòl. Sitwon an lite kont kolestewòl epi sitwon fè moun pa granmoun twò rapid tou. A vle di l evite vyeyisman prematire. Guys, jan n ap gade a nou ka wè l. Sitwon an bon pou pwoblèm lestomak. A vle di si w malad nan lestomak, konprann, ou ka itilize sitwon an, li trè bon, trè efikas. Jan n ap gade a guys, nou ka wè l. Epi se yon bon filt li ye tou. Konprann? Lè w bwè ji sitwon chak jou, prèske chak jou, lè w toujou bwè ti ji sitwon regilyèman, li bon pou kò a. Li batay kont dechè, epi li pirifye kò a. Depi w ap itilize l, w ap itilize l kòmsi w fè prevansyon avè l, li trè bon kont sa. Anben guys, m te kontan. Se la m ap mete yon fen nan videyo a. M te kontan avèk nou pou n te prezante w sitwon. Epi ou menm ki te renmen videyo a, pa bliye abòne, pataje, epi peze ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi ankenn videyo n gen pou n lage ankò. Mèsi.